Èske yon jou ou chita, ou analize nan tout zanmi ke w genyen yo, ki zanmi ki renmen w ak ki zanmi ki pa renmen w, e ki zanmi ou ka fè konfyans e ak ki zanmi ou pa kapab fè konfyans? Bonjou, bonswa. Deja byenveni sou chanèl paw la ki se Jhon Charles. Depi w tande pale de chanèl Jhon Charles, ou deja wè pral gen bagay pou ou. Yon jou, ou chita, w ap analize nan tout pil zanmi ke w gen yo, ki zanmi ki renmen w ak ki zanmi ki pa renmen w. Nou vin fè yon ti deba avè w, nou pa di w asepte avèk nou 100%. E nou pa vle ke sa li menm li pral baw pwoblèm. Ou menm apre videyo sa, ou pral chita, ou pral panse pou wè ki zanmi ke w kapab fè konfyans ak ki zanmi ke w pa kapab fè konfyans. Èske ou menm yon jou ou chita nan tout pil zanmi ke w genyen yo, èske w janm analize pou wè èske zanmi sa yo, yo gen menm fiti ansanm avèk ou? Èske zanmi sa yo se zanmi ki toujou prè pou kore w nan tout sa w vin pale ansanm avèk yo, vin pataje avèk yo, tout plan ke w genyen pou avni w pi devan, kisa w ta renmen fè, kisa w ta renmen reyalize. Lè w pale ansanm avèk yo, ki jan de repons ke yo ba ou? M ap di w, gen de kalite zanmi. Gen de zanmi ou rele, ou pale de yon pwojè. Kisa l fè? Li pa reponn ou non. Pou ki rezon? Paske li menm li pa wè anyen nan sa w ap di a. Paske zanmi sa li menm li plis wè l genyen w se vini chita bwè, manje, bay blag, griyen dan, fini. Men, se konsa tou gen zanmi, lè ke w ansanm avèk li, li vle pwofite yon opòtinite, li vle sezi yon bagay nan ou menm. Se youn nan rezon ke mwen menm, mwen fè tout kalite zanmi. Dèfwa pou moun pa di m ke Jean Charles se yon moun ki konplekse, l ap pran pòz bagay, m fè tout kalite zanmi, men m konn ki zanmi ke m ap pwofite de bagay pa bò lakay yo, m gen zanmi ke m gintan konnen zanmi sa yo, mwen mèt ap pale avèk yo de yon pwojè, sa p ap itil yo anyen paske yo pa gen sa nan tèt yo. Gen de zanmi ki pa wè pi lwen ke kote yo ye a. Ou konprann? Men se konsa tou gen de zanmi ki wè lwen. Gen de zanmi ki tèlman gen rèv, si w parèt ou pataje yon ide ansanm avèk li, menm si w ta di zanmi sa a, ou pral bouyi yon wòch pou fè l kwit tankou lè ke w bouyi yon patat, zanmi sa a li menm tèlman kwè nan fiti, l ap ankouraje w. Menm si l konnen sa difisil, ke l enposib pou bouyi yon wòch pou fè l kwit, l ap ankouraje w paske li se yon moun ki pozitif, li kwè nan demen, li kwè nan fiti, li kwè nan objektif pa l e l kwè nan objektif pa w. Men imajine w ap wè zanmi ki pa wè pi lwen ke kote l ye a, ou mèt t al pale ansanm avèk li, bon ou mèt te gen lajan w nan men w, tout afè w te prè, w al pataje ansanm avèk li, di men objektif ou gen, men sa w ta renmen fè, w ap wè, l ap toujou dekouraje w, l ap di w konsa, a, ou pral fè tèl bagay, ou pral envesti yon bagay tèl kote, tèl kote, tèl kote, bagay sa yo, m pa kwè sa ap reyisi non, paske sa w deja wè se yon zanmi ki gen panse negatif. Men zanmi ki gen panse pozitif la, ki kwè nan yon fiti meyè, w ap wè nenpòt sa w vin di l, menm si ke sa w te di l la se yon bagay ki enposib wi, l ap ankouraje w pou w kapab arive mete men w ladan. Sa li menm ou kapab chita pou fè analiz sa, pou konnen ki tip de zanmi ke w genyen nan tout zanmi ke w genyen yo, èske w deja fè yon tès pou konnen ki zanmi ou kapab fè konfyans, ou kapab pale de pwojè ke w genyen, e ki zanmi ou dwe fè, e ki zanmi ke ou pa dwe fè. Epi tou, aprann mezire tan nou. Gen de zanmi chak jou rete ansanm avèk li se pèdi tan. Imajine w pa ka chak jou avèk zanmi se pale griyen dan, pale griyen dan, se tan k ap pèdi. Ou sipoze gen plizyè sòt de zanmi. Zanmi ou wè ke lè w rankontre avè l la l toujou ap pale de bagay pozitif, ki toujou ap prezante de pwojè, ki toujou ap pale de fiti, kòman l ta renmen fiti tann, kòman sa l ta renmen sa ye, zanmi sa ou dwe plis apwoche prè zanmi sa. Yon zanmi ke chak jou se chita, bay blag, bwè, manje, sòti, al flannen, vann tan, pa gen anyen serye apre sa. Aprè tout plezi sa ou pa gen anyen serye ke ou sezi, zanmi sa ou sipoze kounye a limite tan ou. M pa di w ke jete yo, m pa di w ke pa pale avèk yo ankò, si ke ou pa pale avèk yo, yo pral di ke w ap fè enteresan. Men ou menm ki vle satisfè tout moun, kounye a ou pral mezire tan w avèk jan de zanmi sa, ou pral konn ki zanmi ke pou bay plis tan w ak ki zanmi pou pa bay plis tan w. Se yonn nan bagay m ap di w, ou wè lavi a, lavi a li menm, ou andwa gen tout bagay ou nan men w. Lajan, tout sa w bezwen nèt, ou ta renmen egzekite yon pwojè, ou menm sèl ou pa kapab. W ap toujou bezwen de konseye, w ap toujou bezwen de moun pou ba w konsèy, pou w ap mande, pou w ap fè echanj ide. Men imajine w, èske nan moun sa yo ke w pral mande konsèy, èske se moun ki gen vizyon, oubyen èske se moun ki pa gen vizyon? Ebyen, w ap wè ou menm ki konn prè pou egzekite yon pwojè, gade pou wè, raple w, tout zanmi ke w te pataje avèk yo, raple w kiyès zanmi ki te ankouraje w lè w t ap pale l de rèv ou, de fiti w, de sa w ta vle fè, ki sa w ta renmen genyen. Raple w de zanmi ki te ankouraje w pou w kenbe la, ki t ap ba w bra. E raple w de sa yo ki t ap dekouraje w, ki te di sa p ap posib pou w lage tout bagay. Se la m ap di w, lavi a li menm, pa panse lavi a li menm l ap vin dous. De jou an jou lavi a ap vin pi di. Ou menm, yon zanmi dèfwa, kòm anpil moun konn pale, yon zanmi dèfwa, yon bon zanmi konn mye, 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 mye ke yon frè, ke yon sè. Men ou menm m ap di w sa, Dèfwa, gen de bagay ke w ta renmen reyalize, gen de grenn zanmi ke w gen bò kote w, li plis ke yon frè. E l plis ke yon sè. M pa jeneralize ka. Moun pa pral joure m non. Sa pral depan de levasyon nou. Kòman nou te leve, paran nou te leve nou. Si paran nou te leve nou isit lobò, ou andwa wè gen frè ak sè ki te kapab nan chen manje chen. Men si paran nou te leve nou, te ba nou yon edikasyon ki te li paran nou te moutre nou aprann viv kòm imen, w ap wè nou mèt te rive grandi, tout moun gen responsablite yo, yon frè ap toujou santi l alèz lè ke li gen yon frè, yon sè bò kote l lè ke l ap fè yon bagay. Se konsa, gen de moun ki di konsa, Mieux vaut m annafè avèk yon zanmi ke m annafè avèk yon frè, yon sè ki sot nan menm vant ansanm avèk mwen. Ebyen sa se konsèy ke Jhony Charles li menm li pote pou nou. Nou wè lontan Jhony Charles pa fè ti videyo, pwoblèm tan. Men sa pa vle di ke m lage nou. M toujou prè pou m konseye kèlkeswa moun sa li a. Men m ap swete nou kenbe la, pa lage. Ke Bondye li menm pwoteje w, ke Bondye li menm li beni w. E kounye a ou menm ou pral chita pou wè nan tout zanmi ke w gen yo, ki zanmi ke w kapab fè konfyans ak ki zanmi ke ou pa ka fè konfyans. Gen de zanmi w al pale afè w, l al vann ou, l al mache pale w mal, pou l bat pou l dekouraje w. Paske sa w ap di l la l pa wè, li wè nwa nan sa ke w ap di a. Ou konprann? L al, li pito chache moun pou vin dekouraje w ke sa ke w vle antrepran, li p ap posib. M ap di w sa, pwojè w, desten w, li nan pla men w. Panse epi wè kisa ke w kapab fè pou reyalize rèv ou. Ou pa bezwen gen anpil lajan pou reyalize rèv ou. Ou kapab kòmanse avèk 50 goud, ou kapab kòmanse avèk 100 goud, 500 goud. Ou ka vin arive yon gran antreprenè. Men se konn sa w ap fè epi gen yon bon moun ki kapab ba w yon bon bakòp, lè sa ou pral wè siksè lavi w se pa yon bagay ki te konplike nan jan ke tout moun panse l la. Rete ak Bondye ke Bondye beni nou. Baww.